Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou anfòm? M swete nou tout anfòm. Non pa m se Enoy Michel. Mwen byen kontan retwouve m pami nou pou m pote yon lòt videyo denfòmasyon pou nou. Nou gen anpil enfòmasyon nou pral detaye, men anvan mwen kontinye, kite m remèsye nou dèske nou abòne, nou pataje, nou like, nou kòmante. M wè li enpòtan pou m di nou mèsi, mèsi dèske nou vle pou chanèl la agrandi. E ou menm ki pako fè sa, ou ka moute sou YouTube, w ap make Enoy Michel, w ap abòne avè nou, a chak fwa nou pibliye yon nouvèl videyo, YouTube ap voye l pou ou. Mwen di w mèsi dèske ou pral fè sa kounya. Nou pral antre nan enfòmasyon yo, foto sa n ap gade a la, se yon foto bandi. Misye rele Wilky Joseph, misye bay tèt li non Ajivit, kote lapolis arive arete misye lan Nòdès, kote misye t ap fè yon pakèt bagay ki pa sa, sa vle di misye t ap bay popilasyon an pwoblèm, ebyen lapolis ki pa t chita epi yo arive mete lapat sou misye. M kwè bandi pa gen anpil chwa, se 3 chwa yo genyen, swa yo remèt zam, oubyen yo al nan prizon, oubyen yo mouri. Sa vle di, m kwè tout bandi Ayiti yo ta sipoze reflechi sa anvan yo antre nan kèk bagay ki p ap bon pou yo. Paske bandi, lavi yo kout kout. E n ap kite dosye sa, kote nou prale lan menm sekirite a ankò, kote bandi malfra yo pa rive idantifye, touye yon sitwayen ki rele Jacques Pierre Martilis, m kwè li mal, se kòmsi yon moun ap revesi nan yon peyi, li pa vle al revesi nan yon lòt peyi, li vin revesi lakay li, pou se konsa li pase. Sa vle di sinyal sa yo fè yon moun ki deyò ap pè antre al fè biznis, tout bagay yo ta fè pou yo antre lajan paske yo konnen y ap touye yo. M kwè mesye sa ki rele Jacques Pierre Martilis, m kwè misye mouri, misye mouri Dèlma 40 B, tou pre biznis li, sa k pi rèd la yo tire l devan madanm li. Devan madanm li, yo tire l. Mezanmi, ki kote peyi sa prale? Ki kote peyi sa prale? Sa vle di, misye fèk fè yon biznis. Fèk fè yon biznis, wi. Biznis la pako menm gen 6 mwa menm. Epi se lanmò l li te vin chache. M kwè li enpòtan pou Leta li menm pran reskonsabilite l pou li mete sekirite nan peyi a pou moun ki deyò yo ka antre san kè sote pou yo ka vin revesi. M kwè li enpòtan pou Leta li menm pou l pran chaj sa. M kwè Ayiti se pou nou tout li ye. M kwè si gen pitit deyò yo ka vini pou yo vin fè ekonomi an plis grandi. Pou li plis grandi, fè nou mete bon kondisyon pou moun ki deyò yo vini. N ap kite dosye sa a, nou pral antre lan yon lòt dosye kote yon patriyòt PHTK ki t ap bay diskou pa l, ki t ap bay ide pa l sou konstitisyon ki la a, kote yo ap aplike pou Jovenel ale a. L ap di moun yo mal konte. E m kwè li enpòtan pou mwen, pou m fè nou tande konpatriyòt sa, e PHTK sa, paske m kwè chak moun ap bay yon dat, chak moun ap tann yon lè, se 7 fevriye k ap vini la, e ki manke 3 jou. M kwè 7 fevriye sa ap rive kanmenm, n ap konnen sa k pral pase, e se sèl Bondye k konnen l. Nou menm ki ap koute, k ap gade videyo sa, lè n ap kòmante, m ta swete nou reponn kesyon sa yo. Èske 7 fevriye 2021. Jovenel prale oubyen èske se 7 fevriye 2022 li prale? Kesyon sa se pou nou n ap reponn mwen anba kòmantè yo. M p ap rete twòp, m ap ba nou tande fanatik PHTK sa ki t ap bay konferans de près sa ki t ap eklèsi opozisyon an. M ap ba nou tande l ki t ap pale konsa. L'article 134 de la Constitution, sèl moun ki abilite a patisipe nan yon second tour de yon eleksyon, se 2 moun ki obtenu plis vwa, ki fè plis vwa nan premye tou eleksyon yo. Alòske eleksyon ke prezidan Jovenel Moïse isi de li an, se te yon eleksyon ki te genyen ladan l 9 kandida. Sela souzantan, pa genyen oken rapò antre prezidan, antre eleksyon prezidan Jovenel sòti prezidan ladan l lan e eleksyon ki te demare an 2015 yo. Paske eleksyon ki te demare an 2015 yo, eleksyon sa yo, yo te anile le 6 juin 2016 par le Conseil électoral provisoire de l'époque. Eleksyon prezidan Jovenel lan, an oken ka, pa kontinite eleksyon ki te kòmanse an 2015. Paske eleksyon prezidan Jovenel lan, se te yon eleksyon ki te prevwa an 2 tou. E dezyèm tou eleksyon sa a te gen pou l te fèt an janvye 2017. Nou pa rive an janvye 2017 avèk prezidan Jovenel, paske popilasyon an te gentan chwazi l a 55 pousan dè vwa, li eli dè le premye tou. Sa vle di la nou klè. Prezidan Jovenel enstale le 7 fevriye 2017. 7 fevriye 2017, 2022, li ba w 5 lane. Sa vle di manda prezidan Jovenel ap fini le 7 fevriye 2022. Ane eleksyon prezidan Jovenel la swivan konstitisyon an, paske atik 134.2 a, li di le président élu entre en fonction le 7 février suivant la date de son élection. Dat eleksyon prezidan Jovenel la se 2017 e li rantre an fonksyon le 7 février 2017. M ap di pèp ayisyen, lè yon fanm ansent, se pa depi lè l ansent lan yo kòmanse konte laj timoun nan. Se lè fanm nan akouche, se a la nesans ou kòmanse konte laj timoun nan. Yo pa konn konte ze ki andedan vant poul. Sa vle di prezidan Jovenel, pandan l te lan eleksyon an 2016 la, ou pa ka gentan kòmanse konte manda l. Manda l la kòmanse kontabilize, kòmanse konte, se apati de enstalasyon l, ki se le 7 fevriye 2017. Il est temps de sincériser la politique, disait un ancien président. Tranzisyon, tranzisyon, se sa sèlman opozisyon ap skande. Se sèl vizyon opozisyon an, se tranzisyon. Alòske, menm opozisyon sa ki di l ap defann manman lwa peyi a ki se konstitisyon an, anndan konstitisyon sa a, pa gen pyès kote ladan l yo pale de tranzisyon pou 2 zan, yo pale de tranzisyon pou 3 zan. Sa vle di kesyon tranzisyon sa a mesye yo ap pale a, li totalman ilegal, li enkonstitisyonèl, pa gen ankenn moun ki se legalis, pa gen ankenn moun ki vle respekte manman lwa peyi a, ki pral dakò ale nan yon tranzisyon pou 2 zan, pou 3 zan. Dayè nou fatige avèk kesyon tranzisyon anndan peyi a. Ki moun ke on pèp ap ba li on pouvwa? Konstitisyon l nan men l, konstitisyon l bò kote l, epi l pral lonje pouvwa a ba ou. Sa pa egziste ankenn kote sou latè. Detwonpe nou. Detwonpe nou. Dayè, machin demokrasi pa mache ak lwil tranzisyon. Pèp ayisyen, nou konnen opozisyon kriminèl la ap prepare pou fè anpil zak vyolans anndan peyi a. Men, Rezo Nasyonal. Konnen opozisyon kriminèl la ap prepare pou fè anpil zak vyolans anndan peyi a. Men, Rezo Nasyonal Tèt Kale ap di nou rete an mòd vijilans. Se pou nou prepare nou nan katye yo. Se pou nou prepare nou nan koridò yo. Se pou nou prepare nou patou.